Bonswa, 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 kòman nou ye? M espere nou anfòm. Non a vizaj la, nou konnen deja, se Love Imigran, pa vre? Avan m kòmanse, m ap salye tout imigran an jeneral, espesyalman imigran k Chili yo. Sa k fè m di espesyalman imigran k Chili yo, paske m pral pale avè yo, m pral pale, alò, sa m pral di ap konsène yo anpil. Resamman, quand je dis récemment, alò, avan yè, m ap gad yon videyo kot yon quelqu'un, c'est pas moi, yon entèl ap filme kote yon gwoup moun ap travay epi y ap plenyen di se nan fredi, y ap rache kawòt, m pa konnen, se te konsa. Mes amours, se pa pou la première fois ke m ap wè bagay sa a. M ap poze nou yon kesyon. Nòmalman nou menm Ayisyen, kisa ki bon pou nou? Anvan m rive pi lwen nan videyo a, m ap di sa, m ap di l, e se pa premyè fwa ke m ap di l. M ap parye avè nou. Si yo retire tout Ayisyen k Ayiti, yo mete yon lòt kote, yo mete yon lòt nasyon Ayiti, Ayiti ap fleri tankou se yon flè dizè ki ap ouvè a dizè. Ki pwoblèm nou? Kisa nou vle nòmalman? Hum? Lè m konn di nou se pa Ayiti k pa bon, se nasyon, nou panse e manti? N ap plenyen chomaj, pa vre? Tonton, matant, kouzen, kouzin, whatever, kontribiye pou voye nou Chili, Brezil, Ajantin, Etazini, whatever kote a. Epi nou rive, gras a Dye nou jwenn travay, gras a Dye nou gen de men, de pye, nou ka travay, nou jèn, nou gen ase de enèji, de fòs pou n travay, epi nou rive n ap plenyen. Konbyen moun ki ta renmen travay? Konbyen moun ki pa gen de men? Konbyen moun ki pa fin konplè? Hum? Nou t ap plenyen de chomaj. Nou pa satisfè toujou? M poko janm wè mwen yon blan rale telefòn ap di, m pa konnen, aya, m pa konnen, m pa konnen, m nan fredi, oubyen yon brezilyen ap di, eu tô trabalhando. Non, se la ap plenyen alò, ap plenyen de sa. M poko janm wè yon chilyen ap fè sa. Nou menm Ayisyen, nou tèlman renmen tou pare, nou tèlman renmen bagay ki fasil, m pa ka konprann entansyon nou. Hum? Di m kisa nou gen imigran yo? Poukisa w te kite peyi w? Se pa pou chita twòp? Gon jan nou konn di l, m p ap ka itilize ekspresyon sa, grate sa n konn met dèyè l lan. SANTI. Se pa pou sa nou kouri kite peyi nou. Se pa travay nou vin travay. M pa vle nou kouri ap joure lè n fin gad videyo a, men omwen m vle nou pran konsyans. Si ke w kite peyi w vin chache lavi yon lòt kote, se nòmal pou travay. Timoun, lavi an pa fasil. Se pa anyen non, se nou menm sa wi. Lè w wè n arete yon nèg ba nou yon 1000 goud n al boule mache, kraze vit machin moun, boule kawotchou nan lari an. Panse pou yon lòt moun kounya. Il n'en est pas question. Mwen se pa sa m di a m poko janm wè l. A mon âge m poko janm wè yon blan ap di wi m travay twò di. M pa ka konprann pèp ayisyen. Sispann, stop, please. Li pa bèl. Se pa janti. Nou bon nan kritike moun, anvan yon moun met videyo l nou kouri ap vin pale mal. Nan kisa nou bon apa de sa ki mal? Kritike, nou youn ap pran lòt pou rival, anvan youn ta voye pwen ap voye vigil. Nou sòti nan peyi nou, nou vin chache lavi, so nou rive gras a Dye nou jwenn ti travay lan pou nou ta konsantre nou, pou nou travay, n ap plenyen, n ap filme. E pa anyen non, nou twò byen. Nou tèlman shit renmen thank you. Lè w t Ayiti, lè matant, tonton, manman, papa, kouzen, whatever te konn ap voye 50, 100 dola pou ou, ou panse l te fasil? Ou panse yo te konn fè l dans le bien? Ebyen yo te konn di trè dur pou yo fè l. Mentnan, sa se tou pa w. Mare senti nou, ok, mare bòt nou. Ann ka lavi an, ann viv, se kòmsi m te ka di ann gade vi an. Met granmoun nan granmoun nou, ann viv. Lavi an pa fasil, e m ap tou pwofite di nou sa. Paske m wè sè dènye tan nou tout bezwen pran nou youn lòt pou rival, kòm elmi. Pi gwo elmi, pi gwo advèsè w genyen se lavi an. Paske lavi a egzije anpil bagay pou moun ki pa sanwont wi. Gen anpil moun ki panse moun dwe yo tout bagay. Men se lavi an. Ou bezwen travay, ou bezwen al lekòl, ou bezwen fòme karaktè w, ou bezwen detwi mès ou yo, defo yo, pou fòme karaktè w pou yon moun miyò chak jou. Moun ou ye jodi a, ou ta renmen yon lòt moun demen. Sa, m ap pale de moun, m pa pale pou moun yo pa gen, yo pa menm gen konsyans, konsyans yo fini, m ap pale de moun. Alò, mes amours, les immigrants, sispann, mes amours. M konnen pèp ayisyen nou se yon pèp ki gen anpil kouraj. Alò sispann reklame, ap fè foto, ap fè, moun ap travay nan fredi. E alò, se travay nou te vin travay. Sa fè m pa yon chyen ap si se pa sa nan jan de travay sa yo. M konnen, pa gen travay ki fasil. Mwen m te konn ap travay, lè m te konn travay kanpe, m konn ap plen anba plat pye m ap fè mal. Kounye a m ap travay chita, m ap plen senti m ap fè mal. Se sa w pa tande jan rele travay. Travay pa fasil. M vin mande nou pou n sispann avèk bagay sa. Sinon, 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 si n ap wè nou sou tout fòm pa bon. Ann konnen antanke Ayisyen, nou se yon pèp ki sibi, ki pase anpil bagay. Men nou gen omwen nou gen yon ti rès bagay lakay nou ki bon. M konnen nou konn travay. Si n ap fè sa pou n jwenn vi oubyen n ap fè buzz, stop. Please. Paske mwen m se yon imigran, m ap goumen pou imigran, m ap goumen pou dwa nou, m ap goumen pou tout bagay. M bò kote nou, m moute abò, men si nou fè yon bagay ki pa bon tou, Pou gen rezon devan kras se ben yo ben. Ok? Nou vin chache lavi, nou t ap plenyen pou chomaj Ayiti, nou vin nan peyi blan, Etazini, Kanada, Frans, Brezil, Chili, whatever kote w te ye an, so se lavi w vin chache. Mande Bondye fòs ak kouraj pou leve chak maten oubyen chak apremidi pou al travay. Sispann fè videyo ap di n ap travay di. Sinon y ap wè, apre tout defo nou gen, nou se yon pèp ki parese. Ok mes amours? M renmen nou e m konnen nou renmen m. Se te zanmi n Love Imigran. A la prochaine!